Zanmi m, èske w te konnen lè w aplike prensip disiplin Jezi Kris nan lavi w, gen de tantasyon peche ki pa ka pote w ale? Zanmi m, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè videyo sa rantre lakay ou, kòman w ye, se te yon plezi pou nou pataje grenn vèsè sa ansanm avèk ou. Kris pa t komèt okenn peche, de menm manyè nou menm ki gen Kris nan lavi nou, nou ka tante. Men gen peche ki pa ka pote nou ale. Nou pral li tèks sa pou ou nan Epître aux Hébreux chapitre 4, le verset 15 ki pral fè w wè ke Jezi Kris te konn tante. Tout tantasyon ke w wè ki vini devan w, ki vle pote w ale, ki vle ranvèse w, ki vle lage w atè, Jezi te konn tante tou. Men Labib di li pa t komèt okenn ladan yo. Epître aux Hébreux chapitre 4, le verset 15, nou pral li tèks la pou ou e wa mete l an pratik à la gloire de Dieu. Li di konsa, Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses, sans commettre de péché. Le grand souverain sacrificateur sa n ap pale a, le grand souverain sacrificateur a, se Jezi Kris n ap pale. Se li menm ki souveren sakrifikatè. Li te konn tante, men li pa t janm komèt yon peche. Men piske nou gen Kris sa nan lavi nou, nou ka tante, men ann efòse nou pou n pa tonbe nan peche. Pa bliye abòne, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè si w santi videyo sa ap fè wout nan lavi w. Yon pataj ap fè nou byen. Se te yon plezi pou n te pataje tèks sa avè w. Que le Seigneur vous bénisse.